Ou gen twou nan dan w, ou gen plak nwa nan dan w, ou wè dan w se gate l ap gate de jou an jou. A chak fwa ou gen yon dan fè mal, ou sèlman pran yon medikaman, ou kalme doulè a, men w pa janm fè tretman, ou pa janm al wè yon doktè. Ebyen, m pote yon resèt natirèl ki pral ede w. Paske lè ou fè neglijan, ou pa netwaye dan w, kisa k pase? Tout sa ki te gate deja yo vin pran nan sa ki poko gate yo, se ouvè l ap ouvè, se gate l ap gate plis. Kisa w ap gen bezwen? W ap bezwen lwil kokoye, w ap bezwen curcuma oubyen asafran, jan moun yo konnen l, anpil moun konnen l. W ap bezwen poud jiwòf, w ap bezwen yon ti sèl fen. Kisa ki pase? Se paske dèfwa nou al dòmi avèk dan nou san bwose, nou manje anpil bagay dous, kisa li ap vin ouvè de jou an jou. Mwen pran poud jiwòf mwen an, mwen kraze li, mwen pile li byen pile, oubyen w achte yon poud jiwòf ki tou prepare pou pa bezwen pile l. Epi w ap bezwen yon ti kiyè lwil kokoye, epi w ap melanje yo ansanm, mes amours. Yo toujou di konsa, prefere w pouse 5 pitit, ou pa gen dan fè mal, tèlman doulè sa li menm li pa dous. Men malerezman, anpil nan nou, nou pa renmen al wè doktè pou trete dan nou, nou prefere pran yon ti konprime. Ebyen, lè w jwenn yon resèt natirèl konsa, pa tann se lè ke w gen doulè a pou fè l, paske li p ap trete l, li ap toujou fè w mal, l ap toujou retounen de tanzantan. Si w konnen w gen pwoblèm kari, ou gen pwoblèm twou nan dan w, fè sa davans. La, kisa mwen fè? Mwen mete lwil kokoye a, mwen mete jiwòf lan, mwen mete curcuma oubyen safran, epi mwen mete yon ti sèl. Lè w mete l, l ap fè yon ti pike w, paske sitou si li deja gen yon twou ki fon, li deja vrèman ouvè, kisa k ap pase? Pou kapab jwenn tretman, l ap fè yon ti pike w. Dakò, mes amours? La, mwen deja fin fè melanj lan. Kisa w ap fè? W ap fin bwose dan w byen bwose, epi w ap pran melanj ou an, mete l nan bwòs la, epi depoze l kote ke ou gen pwoblèm nan dan, kote ki nwa, oubyen kote ou gen twou nan dan w lan. Dakò? Se vrèman fasil, li pa konplike. Al fè l. Apre 4 aplike ou aplike l, ou sipoze jwenn rezilta. Apre sa, w a tounen vin di m kisa w panse.